Èske w konnen anpil fwa lòske yon fanm di w poukisa w gade l konsa, se paske kèlkepa li toujou ap gade w an retou man. Yeah, se nòmal koz kòman l fè konnen w ap gade l? Si ke li konnen w ap gade l, se paske li menm tou l ap gade w. E si l ap gade w, se si ke gon rezon kanmenm ki koz l ap gade w. E ou menm ou pa gen ni de ni twa bagay pou w fè man, ke al teste dlo a pou w wè sa l gen ladann frè m. E lòske yon sitiyasyon konsa prezante kote ke yon ti fanm di w sa w gen w gade l konsa, yow, ou pa konn sa pou w di pa vre? Ebyen just poze w man, pran swen gad videyo a jiska lafen paske m pral ba w kèk repons pou bay yon ti fanm. Si w ta twouve w nan yon sitiyasyon konsa man, ou konn sa l ye deja ti mesye depi w ap swiv King Love kèlkeswa kesyon w genyen an, se just poze l nan kòmantè n ap reponn nou chak youn apre lòt epi si n gon bagay sekrè se Instagram li ye man, byen rapid ann ale. Yeah, si w rive la man like videyo a pou nou kite yon kòmantè pou di jan travay la rive sou ou. Si w poko abòne fè sa kounya, aktive ti klòch la retire l sou pèsonalize mete l sou tout, YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo man. Depi w fè l, yow, ou valide baz. Avan n al pi lwen ti mesye, gen yon bagay ki trè enpòtan m vle n konprann. Lòske yon ti fanm di w poukisa w gade l konsa, yow, sa pa vle di ke ti fanm sa li menm li renmen w pou sa. Ou wè sa m di w la man, sa ka rive fanm sa just enterese avè w a yon fò pousantaj. E sa ka rive l gendwa pa enterese tou. Konprann, men piske l wè w ap gade l, sa yon ti jan nwi li, epi li just mande w poukisa w gade l konsa man. Konsèy m gen pou ou baz se ke ou pa sipoze ap plede gade yon ti fanm vire tounen w ap plede gade l san ke ou pa al pale ansanm avè l man. Fòk ou tyen aske w gon bagay ou di l baz. Ou wè sa m di w la man. E dans le cas où ou ta twouve w nan yon sitiyasyon kote ke ti fanm nan di w sa w gen w gade l konsa, selon nivo jèn jan ti fanm sa ka vin renmen w, li ka vin gen santiman pou ou, si ke li menm li enterese. E ou menm jan m di w la fò w gen may, fòk ou gade videyo King Love yo, konprann, e m pap ba w manti an 2024, ti nana sa yo pa difisil ditou baz, il suffit ke ou menm jan m di w la w gen may, ou gen estrateji, yow, ou gad videyo nou yo, ou pratike tout sa n di w yo frè m. Ann di ke w nan yon pozisyon kèlkonk kote ke w ap gade ti fanm nan konsa epi li menm li just gade w, li di w sa w gen w gade l konsa yon bagay. E si w wè ti fanm nan gen kouraj pou l di w sa, jan m di w la posib li enterese w, ou ka di l yon bagay konsa. Ben, tou senpleman paske sa m santi lè m wè w la, m pa santi l lè zye m tonbe sou lòt fanm bro. Yeah, jan m di w la baz, just di manzè yon pawòl konsa men, pandan w ap di l sa tyen aske w gade l nan zye, lè w fin di l sa fè yon ti souri tou piti men pa souri twòp man, ou wè sa m di w la apre sa ret serye, kontinye gade l pou w wè ki reyaksyon l. E m garanti w manzè p ap ka kontinye gade w nan zye, l ap bese tèt li, l ap souri frè m. E lòske l souri, just pwofite fè l yon ti konpliman pou souri ke l genyen an. Ou wè sa m di w la man, e m p ap ba w manti, fanm nan ap gentan gen yon lòt konsiderasyon pou ou, l ap mete w nan yon lòt plas nan lespri l man. Si ke l te enterese, la w ap wè l kòmanse degaje kèk enterè pou ou, l ap montre w ke ou pral wè l kòmanse fè yon seri de efò pou l enpresyone w frè m. E ou menm ou pa gen ni de ni twa bagay pou fè jan m di w la, e poze w, kalme w, m garanti w, fanm sa ap toujou kreye okazyon pou l ka pale ansanm avè w frè m. Dezyèm repons ou ka bay ti fanm nan, ou ka just di l yon bagay konsa. M pa t vle gade w vre non. Men ou konnen lè se kè k ap deside, lespri pa ka reyaji ditou non cheri. E sa k fè m vle w poze kè m kesyon sa a pito, bè. Ou wè sa m di w la? Yow! Lòske w fin di manzè yon bagay konsa man, gade, relax, rete cool. Si manzè souri jan m di w la, konplimante l, epi poze w baz. Ou pa bezwen al mande l nimewo telefòn li nan yon sitiyasyon konsa. Si se yon ti fanm ou toujou wè, konprann, just poze w, kalme w, montre l ou pa bay twòp valè a pale ansanm avè l, m pap ba w manti. Yow, nivo jènjan sa ou pwouve l la la, nivo pawòl sa ke ou lanse ba li k reponn li nan kè a, fè l pa ka pa panse ansanm avè w lòske l lakay li, lòske l ap jere yon lòt bagay, men l ap toujou panse avè w koz l ap wè, yow, pozisyon sa w afiche a la, konprann, ou parèt diferan de lòt nèg l abitye pale yo, man. Yeah, mesye, m pa vle al twò long a videyo sa, man. M te just vle pote repons sa pou kèlke nèg ki te poze m kesyon an nan kòmantè yo, baz. E gen lòt bagay, gen lòt bèl repons a gogo toujou anndan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa, frè. Depi w achte liv sa, yow, depi w fin achte liv sa, ou pa ka regrèt, koz w ap jwenn anpil bagay ki pou transfòme w, fè w vin gon lòt konsiderasyon nan zye medam yo, e m pap ba w manti w ap sezi wè kòman w pral lote yo youn apre lòt pil pa pil, man. Si w enterese pou w achte liv la, depi w gen PayPal oubyen kat de kredi, gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou yon link, klike sou li ap mennen w dirèkteman kote pou w al achte l. Si se Ayiti oubyen Sendomeng, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la epi m ap jere w alèz alèz, man. Pafen sa a m pap bliye prezante l ni non l se Vayan. Konprann se yon pafen ki trè pwisan an sediksyon, man. Depi yon fanm pran sant pafen sa a sou ou, m garanti w li pa ka bliye w frè. Pou w achte l fòk ou gen PayPal oubyen kat de kredi baz. E w ap jwenn link lan nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a. Otomatikman ke w monte sou sit la baz, y ap ba w delè de livrezon, y ap ba w kote pou w antre kòd pwomo, w ap antre King Love 509 K epi y ap redwi sou pri pafen an pou ou baz. Y ap livre w pafen w lakay ou, y ap ba w dat de livrezon an, y ap di w men kilè w ap jwenn pafen w frè m. Yeah.